desanm. E konnya i konnen ke i pa ka viv san mwen. Pandan l di l pa ka viv san mwen, mwen menm m pa t fèt avè l. Nou fin marye, nou gen timoun, nou gen nonb de tan ansanm, nou pa gen anyen ki grav, e ou k fè erè w, epi fini w fini, ou mete tout chay sou do m, ou akize m, ou sal non m, ou mache lonmen non m toupatou dan le mond antye. Wi se konnya ou bezwen tounen avè m. E konnya lè ke m soti, ou bezwen konnen kote m fè, ou bezwen konnen ni lè m antre, ni lè m vire, ni lè m tounen. Gason ayisyen yo gen nan kò yo. M santi m vrèman fatige. M santi m, m santi m santi tout san m gate. Depi w wè sa k mesye sa m jwenn, se mesye sa mwen k ap vin pale ansanm avè m, k ap vin kanpe anfas mwen. Pou mwen pawòl li espire. Bon mwen pou mwen li pa egziste ankò. Li pa egziste ankò menm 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 menm. Sa fè lontan, madanm. Mwen la fanmi, m pa janm wè w vre non. M panse w pa moun isi, m panse w pati. Mwen menm poutèt m pa wè w. Mwen nan peyi a fanmi, mwen konnen. W ap fè bèl moun. Kote sa? Ou bèl, ou byen anfòm. Monchè, ti pran tan w voye m nan. Nou genlè pran menaj de nou e vre wi. Dlo lapriyè m bwè wi. Non, pa dlo lapriyè jan m wè w la. Sèl dlo lapriyè. Non, lapriyè pa konsa cheri. Depi m te koute nou m konn w dezòd. Ou pa janm kite dezòd. Sa k fèt ma cheri? Kòman timoun yo ye madanm? Ah yo la ap fè bouch a moun pale ou konnen. Non m vrèman sezi, m etone. Mwen m panse w nan lòt lye, lòt zòn. Ou konnen. Kote sa m ye la toujou. Non vrèman boutifou wi cheri. Mèsi Jezi poko vle pou m pati. Jezi poko vle pou pati. Ki Jezi a diablo que tu abandonné mi? A de madanm nan pale m de Jezi m ap gade tout pisi. Yon moun la konn yon bagay pito. Ou gen yon sou ou. Ah bon, ou poko janm kite dezòd, janm te konnen w lan konsa w toujou rete. Hey! Sa k fèt la? Jan w te konnen m nan. Men depi m konsa m pap nan kont ak Nan kolmad la m prale mwen paske m oblije a gen bagay. Kolmad la m kwè son moun legliz. Se ou menm ki pou ap mennen lòt jèn deyò a cheri. E pa manti vre non. Apre sa, m pap mete ankò. Ah ben ok. M pap fè sa. Pale m de ou. Timoun yo anfòm. Tout moun anfòm. Apa sa pa janm wè sè Fabi? M pa wè sè Fabi menm. Ah sè Fabi. Ok sa va. E poutan m toujou wè sè Fabi pa janm di m se pa. Non men paske w pa konn mande l pou mwen, si w te mande l pou mwen li t ap di a m pa wè sè Mimi oubyen m wè sè Mimi li la li ye. Ah m toujou mande l li di m ou pa pi mal men ou m mande w ou di w pa janm wè l. Bon m pa ka fin nan kè san ke nou di a la fin fè. Ayayay bon kot nou la nou byen avèk Jezi. E sa regle w ap fè w ap fè aktivite w nan komès. E Maria, banm nouvèl Maria non pitit. Genlè se menaj de novo genyen sou kè ki fè w frekan tou lakèz konsa pitit. Banm nouvèl nèg la non, w ap byen bouje byen, w ap chanje lwil ou. Hein? M fèt oblije gade syèl la m ri. Kòman w gade syèl la w ri a? Si w te mande m pou Joseph, m ta plis konprann ou, petèt m ta jwenn yon moun. Dat mwen menm avè Ruth nou pa ansanm, ebyen genlè w pa rete sou katye a oubyen w pa fè nouvèl. M pa konn bagay konsa non mwen ak Ruth, jan m te wè mwen ak Ruth te tankou de pijon de ki t ap fè womans nou nan tout lari a nou tankou de chen an. Ou pa konnen gason. Pa bezwen renmen mwen. Kòman si Jezi m pa nan renmen tou. Gason se kaka bèf. An rechèch anba yon moun ye. An rechèch anba yon moun. An men bagay yo pa jije yon sèl moun non. Se de moun paske m pa konn kote w sòti. Ou ka di m yon jan epi lè m jwenn li e ban mwen lòt jan. Wè. M pa ka konn nan kiyès m kwè. Si w te wè sè Fabyèn. M rete kwè sè Fabyèn t ap esplike w tout bagay lè kon di kòman Mimi ye, kòman Ruth ye, kòman. Mwen sè Fabyèn li pa janm di m sa non pitit. Ebyen sè Fabyèn gen dwa pa di w sa paske l gentan konnen ou pral di m sa. E poutan li te ka di w li paske se Ruth menm ki mache fè moun. Bon bagay mesye sa ap rakonte. E poutan sè Fabyèn pa konsa non mezanmi ala bèkè di moun pa pede pou moun sè Fabyèn son bon moun. Bon chak mwen se pa mande. di ou pa vle mari w toujou la, men sè Fabèn se yon moun ki fò kenbe sè Fabèn nan kè cheri, lage zonbi l, kenbe l kò paske sè Fabèn pa nan zafè. Paske w konnen Ayisyen. Bay a tout wout met ansanm pou yo lonmen m paske e lotrejou pandan mwen ta pral soti, m jwenn avè l li prèske kale m. Oh, m pa konn bò ki ta wout, tankou fè ki ta wout, pou m ale. Paske yo di w konsa ke ou pa ka ret mouri anba yon bagay, ou pa ka sipòte. Jis se tou nòmal pou chak moun fè wout yo, lavi kontinye. Men sa ki fè fanmi pa di sa, pitit se sa m te ka konseye w, pa kenbe sè Fabienne nan kè, paske mwen chak jou m wè l, li mande pou di m ou pa pi mal. Li pa janm di m anyen de fwa. A m pral di sè Fabienne, m pral sè Fabienne, m pral mande kòman l fè m konsa, li ta di m konsa, apa w fi madanm ou, se pa manman ak ou, pa raple m anyen. Mwen cheri, m kontan m pa kenbe w twòp non, mwen rete kèk bagay pou timoun nan ranje ankò. Ok cheri, n ap wè ankò. M kontan wè w bebe. Ala Jezi. Kòman fè ye konsa? Kòman fè ipokrit konsa? M pa panse se moun konsa w te konn rele moun de legliz non. Nou fè prèske tout bagay, apa Mimina Wood pito pa janm di m sa. E mwen menm l ap di m sa, mwen m di ou di m sa, m ap plede pou ou. Di m non. M pa t ba w sa menm. Rapòte m nou konnen l yo. Gade ki se rapòte si non byen ok m toutan m mande w pou w di li byen. Men w ka di m konsa ke yo kite pou m pa mande w pou m pa mande w pou. Sa k pase? Ou pa konn kote pòt lakay li ouvè? Non m pa konn kote pòt epi pa karo sou mwen non madanm. Mwen menm sèm. Pa karo sou mwen. Pase m sot wè madam nan la m tèlman kontan wè lè m mande l ta vle manje m li di m li pa ou e poutan w konn tout bagay. Non pa mete w nan zen. Konn sa w pa ka tout bann fo levanjil. Poko bagay nan fen peti mami. Men kan nou menm nou menm moun te di sa nou anba ti vant. Hein Kòman w fè rizèz konsa? Epi l ap rele Jezi sove. Mete Jezi nan bouch ou madanm. Apa Jezi pote chay w la. E vre wi madanm nan wè m li manke fè lòt la dechire m toutan li ok m ap mande l pou madan Wood sè Wood li di m ke wi byen epoutan moun yo di moun yo pa ansanm m pa janm kwè. Tonbe dyab avèk levanjil ou la mèd ale fè wout anm bann de fo levanjil. Hey, mezanmi epa moun pa pral pou nan zen. Gade kote m tonbe nan zen mezanmi m pa janm konnen. Sa vle di fi a te bezwen pou m te fè rapòte l pou m te mache rakonte sa k pase lakay moun yo. Lakay moun yo m rete. Hey, m rete konsa, m pa nan pale, m pa nan chache kont, m nan zen. Bon mwen si m te konnen an verite m pa t ap sòti, m t ap rete. Men frè m se pou toujou priye wi, fò toujou ede m nan lapriyè, ou konnen dyab la pa vle wè jèn pou nou tankou nou konsa, fò ede m priye, fò toujou priye, lè w leve priye, lè a midi priye, a 3 zè priye, lè w pral dòmi priye, paske se lapriyè, se sèl lapriyè nou genyen, nou pa gen lòt moun ankò, aprè lapriyè se matant nou nou gen k ap ede nou gen lapriyè toujou. Ou konnen fò w lapriyè, fò w al legliz, bagay sa yo. Ok sè. Wi, m pral nan sèvis wi. Anben priye pou mwen, n ap fout swiv lakay la. Anben ok, pa gen pwoblèm. N a wè pita. Bye. Se, gad longè yon jip. Anndan di mache jip sa twò chè wi, 5 minit pa ta vann mwen jip sa chè konsa non. A vle di vann mwen jip la 300. Men anndan di 300 goud la pa chè non pou mache jip la m twouve mache. Bon! Antoulèka yo gen komisyon pou m bay sè Mimi. M bliye komisyon an. Bon, pandan m ap fè sa, ban m fè yon ti chita pou m ka reflechi avèk koze sa, mesye sa yo. Mesye sa yo. Mesye ta vle mete m nan kou konsa. E sè Mimine di m konsa, lè m apral kote l, m apral di l sa m apral di l la, fòk m mache ak jij. Kote m jwenn jij sa? Youn ankò, li gon lòt bagay ki pi bèl ankò, zen an rèd, li près. M pa konn sa m ap fè ak zen an. M pa ki pye m pral met devan m al di Mimine koze sa la. Kòmsi mesye sa bezwen fè Mimine voye m anlè, l pa atrap mwen, kite m tonbe pou kou m kase. Mwen si mesye sa fè Mimine voye m anlè pou l kite m tonbe pou kou m kase. Li pa bon pou mwen avè l non. Mwen lè yo t ap rete a m pa t la, e pa pandan bagay la gate a pou yo bezwen mete m ladan. Fòk ou kwè mwen la, m pa konn nan tripotay ak moun. Kenn moun p ap vin mete m nan zen a yo, lè yo fini pou yo rale bounda yo dèyè. Mwen menm, moun p ap mete m nan tripotay, yon sèl bagay se bib mwen m konnen se priye m konnen m ap priye, ti mizik a m te mete m ap danse, pa m mete ti mizik a m paske m pa ka chita kite tristès anvayi m tout jounen, yon lè fò m kouri dèyè tristès la. Pi devan ou p ap wè l ankò. Pi devan.